Guys, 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 kòman nou ye? Kòman nou ye? Tann mwen. Yeah, m espere nou anfòm, m espere nou anfòm. Ou menm ki pral pran yon ti tan pou pase avèk nou. Avèk ou menm ki pral gade live lan aprè tou. M espere ke nou enjoy. Paske mwen pa la pou lontan. M estime ke ti pale anpil, oubyen fenomèn sa ki nan lari a nan moman sa la, li yon ti jan, yon ti jan pa fin bèl, yon ti jan pa fin bèl. So, m ap eseye wè si gen kèk grenn moun ki ta moute toujou, epi pou sa nou ta kòmanse fè yon ti pale, epi ou menm tou, si ou gen yon bagay ou anvi di pa rapò de sijè ke nou pral trete an, ou ka toujou fè sa just nan yon comment, epi nou ka pale, ou konprann, nou ka pale, nou ka pale plis paske li vrèman enpòtan, paske nou rive nan yon moman kote nou genyen twòp bagay ki sanse bon, ke nou ta sipoze anbrase avèk tout enpòtans ke li te kapab genyen, olye pou nou ta ap kreye yon fason pou nou ta kraze sa. So, kòm nou wè l deja, nou wè tit lan, paske jodi a la mwen vini pou m fè yon ti pale de fenomèn Zafèm nan, Nu Look, Klass, e tout lòt djaz yo tou. Paske m twouve li gen kèk ti bagay ki pa mache byen. Gen kèk bagay ki pa mache byen, m santi ke nou menm ki melomàn, nou menm kòmsi ki renmen mizik, sitou mizik ayisyen, ou konprann, mizik ayisyen fè, tankou atis nou yo, so, se nou menm ki pou, kòman m te kapab di, kanpe dèyè yo, ankouraje yo anplis, fè yo santi ke yo genyen nou kòm fanatik, kòm sipò. So, yeah, se sa nou fè, nou vin fè ti pale apremidi an. So, m ap tann kèk moun monte, paske m pa ka fè l san nou. Yeah, deja m ap salye chak grenn moun ki la. Ou menm ki pral tande, ki pral gade live lan byento. E se Jah the Best, kòm nou konnen l deja. So, nou pral pale plis, n ap plis aksantye sou fenomèn Zafèm nan, e nan moman sa la, yeah. M pa rete kwè ke gen yon moun ki petèt k ap viv, k ap itilize entènèt, pou pa di m kòmsi ou pa okouran de fenomèn Zafèm nan, nan moman sa yo. So, m espere ke nou fè yon bon ti pale, e ki pa pral deranje pèsòn tou, ki pa pral twò, kòman m te kapab di sa, twò deranje lòt fanatik, paske mwen nan wonn sant lan, jan moun yo konn di an. So, nou jis vini pou nou mete yon ti pwen sur les i, sur les i, ou konprann? So, se sa. E deja m ap salye w, kiyès mwen wè la? Pa fin wè moun yo non. Ok, ok, ok. Mwen salye w, mwen salye w. E si ou monte, pataje live lan pou plis moun kapab monte abò. E pataje l nan gwoup, pataje l sou paj ou, sou kont Facebook ou. Konsa nou kapab gen plis moun ki tande mesaj lan e ki dakò. E menm si ou petèt ou pa ta dakò avèk sa ke nou pral di yo la, ou gen dwa pou kòmante, pou di men kisa ou panse kanmenm, paske nou fè l, nou trè laj, paske sa n ap fè an, nou pa fè l de manyè kòmsi brisk, nou panse avan, nou analize l avan e nou twouve ke ti pale sa a, li enpòtan pou HMI la, jan pou yo, jan nou rele l lan. Herbison Désir, mon ancien condisciple, tout sa, e sa k ap fèt Herbison? Kòman nèg ye? Si l posib, pataje live lan e fè sa pou nou kanmenm. E moun e pou plis moun kapab wè l. Eskize m wi, gen yon moun k ap ennuiye mwen la. Oh shit. Sorry guys. Yeah. Yeah, so se sa. Mwen pa la pou lontan. Jan mwen di w la, se yon ti pale nou vin fè. M espere ke gen plis moun k ap vini tanzantan. E ou menm ki la deja, jan m di w lan, fè m konnen èske nou tande m byen, ou menm ki la deja, èske w tande vwa a byen sòti, èske pa gen bri, èske tout bagay anfòm. Se sa ke mwen vle, avan kòmsi m kontinye pale. Fè m konnen nan yon kòmantè èske. Èske m kòrèk? Fè m konnen sa, fè m konnen. Tann m reponn sa, m reponn. Ok, ok, ok. Yes, so, ann nou pataje ide a. Se kisa l ye, guys? Nou rive nan yon moman kote nan endistri mizik nou an, ke nou rele HMI, HMI oubyen pa konnen, kanmenm, li genyen twòp ipokrizi. Mwen estime ke genyen twòp ipokrizi ladan l, e ki di ke nou pa oblije kontinye fonksyone konsa. Paske sè dènye tan, genyen fenomèn Zafèm nan ki nan lari an, ke chak grenn moun kapab okouran de sa. E vini genyen yon vag divizyon, polemik, e kòman m te ka di sa, divizyon, polemik, konfli, e ki pa vini dirèkteman bò kote djaz yo non, ki vini avan kote fanatik yo. Lè m di fanatik, fanatik melomàn ayisyen oubyen m pa konnen, ki vini avèk yon konfli. Pou vin rann kòmsi tach la vin pi lou pou nèg yo. Paske se kisa l ye? Wi, nan moman la, ou pa ka pale de mizik pou pa pale de Zafèm. Bon, m t ap twouve ke ou lwen anpil, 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 anpil pou petèt si w ap pale de mizik ayisyen nan moman sa la, pou pa di Zafèm. So, e mwen ale pi lwen pou mwen gade, tande, li de kòmantè tou, yon seri de fanatik ki vini dirèkteman mete Zafèm anfas Klass, Nu Look, lòt ankò, e bon, kanmenm, se toujou, kòman m te ka di sa, se toujou yon pwen de vi ke mwen menm mwen pral bay, but kanmenm sa ka rive gen kèk moun ki twouve ke sa m di an li pa fè sans, e ki pa yon pwoblèm paske se yon pwen de vi, men kanmenm m ta toujou renmen tande pwen de vi pa w la tou. Paske li plis deranje djaz yo lè w chwazi mete yo fas a fas, olye ke w ranje yo, olye ke ou sipòte yo de manyè pozitiv. M pa konn si nou konprann sa m di an. So, se kisa l ye? Nou, nan mizik nou an, nan endistri mizik nou an, si Zafèm kapab fè fyète Ayisyen mizikalman, m panse ke li ap kanmenm nan enterè chak grenn Ayisyen. E si Nu Look ta rive yon kote se li menm ki reprezante e ki rive nan yon nivo kote se li menm k ap flote kòmsi drapo ayisyen an mizikalman palan, m estime ke se fyète tout Ayisyen ke li ap fè. Paske se mizik nou an, kilti nou, sur le plan musical, ki rive nan yon nivo. Sètadi depi yo di se mizik ayisyen, se pou nou tout. So, li vin pa fè sans lè nou chwazi alimante yon konfli antre djaz, djaz, kòm pase m swiv plizyè kòmantè kote Zafèm soti, tout moun gentan mete l anfas Nu Look, anfas Klass, ap di ke Zafèm vini, li fèmen tout lòt yo, li fèmen dis, li fè dis. Yes, kanmenm, se yon nouvote kanmenm. E se yon lòt gou nan bouch, m kapab di. E men pa bliye, avan tou sa, avan Zafèm te genyen Nu Look deja. Avan Zafèm te genyen Klass. E mwen te kwè ke majorite nan nou menm ki ap bat bravo pou Zafèm lan, se te Klass nou te konn ap danse, ki nou te konn ap di se te djaz lajenès lan, Klass is baby. Nu Look tou, te gen anpil nou, Sètadi kòmsi se toujou menm nou menm nan ankò ki vini kounye a la, li fè ki Zafèm. Bon, mwen menm, mwen pa oze mete Zafèm nan afè djaz senpleman. Nan fè mizik senpleman. Mwen plis kwè Zafèm nan se yon revolisyon, se yon mouvman. Paske nèg yo fè w santi ke yo vle pèp ayisyen an konprann yon bagay. Yon tèt ansanm ke nou kapab fè sa. Sa ki enposib la nou kapab fè l. Li aprann nou menm Ayisyen renmen tèt nou. Retounen nan nou menm. Retounen nan kilti lakay. Pou nou renmen kòmsi e pwòp tèt nou. M plis wè Zafèm nan sou branch sa a, sou bò sa a mwen menm. M pa final, m pa sèlman savoure mizik yo senpleman. Men m gade objektif lan, jan nèg yo ap vann lè yo sou sèn, lè y ap fè afè yo. But, pou m retounen kote n te ye a, li pa fè sans, li pa bon lè nou chwazi mete djaz yo fas a fas. Paske sa pral sisite, kanmenm, sa pral rann ke genyen nan yo petèt pa emosyon, lè yo sou stage yo kapab di nenpòt bagay, jis kòmsi pou pwouve enpòtans yo, ki pral rann petèt lòt la deranje tou, ki vin kounye a la, mete nou nan yon sitiyasyon kote sa a pa ka bay lamen avèk sa a, sa a pa ka dyaloge avèk sa a. E souvan fwa se nou menm fanatik k ap konsome mizik djaz yo, se nou menm ki souvan mete yo nan pozisyon sa a. Ou tande animatè gen se sòlda tèl djaz, se sòlda Nu Look, lè l monte live li pral li pale byen de Nu Look epi l desann Klass. Lè sòlda Klass la monte, li just pale byen de Klass epi li desann Nu Look. Wi, petèt gon pwofi ekonomik ladan l pou ou. Men avan tou, èske ou pa wè se endistri, se mizik ayisyen an menm kòmsi w ap fè bak, fè bak kote nou te ka mete tèt nou ansanm plis pou nou avanse pi devan? Wi, chak moun gen gou mizikal yo. Ou gen dwa chwazi se Klass ou renmen ki pa yon pwoblèm. Ou gen dwa plis renmen mizik Klass yo. Yo gen dwa plis ale nan sans ou. Just sipòte l, pataje l epi montre ke w ap sipòte yo. Menm jan ou renmen Zafèm nan, just sipòte l men pa mete l anfas lòt. Paske yo chak la ap fè yon travay pou pwouve kanmenm fyète ke nou genyen nan mizik lan. An depi de tout sa k ap pase la, se mizik lan ki kenbe nou. Ki fè petèt lòt nasyon pa twò twò gade nenpòt kijan. Gen lòt bagay tou. Gen sou lòt domèn. Men mizik lan, nan moman la, li plis an vòg. So, an nou sispann. An nou sispann, an nou pito pataje. An nou pito sipòte avèk kè nou, olye kòmsi nou chwazi mete atis yo, djaz yo fas a fas. Yon polemik, yes, djaz yo menm yo ka chwazi fè polemik paske Djakout te gen alepòk Djakout, T-Vice, wi yo te fè l. Li te pote yon, kòman m te kapab di sa, de, kòman m te ka di sa, e pwofi kanmenm pou nèg yo nan yon sans. Men m pa kwè au fil du temps li te rete kòmsi toujou yon bagay, paske gen moun, gen fanatik kanmenm ki te kwè se yon bagay serye. Gen fanatik m konnen ki fanatik yon djaz. Lè w ap pale devan de lòt djaz, li soti li prèske pou l bat ou wi, seryezman wi. Pandansetan se mizik, atis li sipòte a se yon ayisyen oubyen yon ayisyèn, epi pou lòt atis la bat se yon lòt ayisyen, ayisyèn tou. Sa vle di fyète a se pou nou menm ankò ayisyen, mizik lan. M pa wè rezon e pou tout fwa pou renmen yon atis ou pa ka kontante w senpleman nan sipòte l, nan just lè l pral jwe yon kote ou just ou achte tikè, ou achte biyè, ou al nan djaz lan, ou al sipòte l, ou al vole anlè, ou al bay bèl bakòp. Sa a li sifi, men ou pa oblije di l li pi bon ke sa. O sa p ap regle anyen serye nan yon sans. Come on. Come on. Li pa bèl konsa. Li pa bèl. E anplis, ou vin rann lòt la tou petèt si l pa genyen menm kapasite de konpreyansyon pa rapò avèk sa avan, ou rann li, ou mete l nan ti soulye l pou petèt li aji nenpòt fason, nenpòt kòman. So, se sa l ye. Paske se pa tout moun, si moun nan li se yon atis kanmenm, li se yon figi piblik. Men an depi de figi piblik lan, li gen lòt bagay dèyè tèt li ke ou pa konnen nan lespri l. Paske li sèlman vann ou, ou sèlman wè sa l ap vann ou an, men ou pa konnen egzakteman sa k ap pase nan lespri l. Èske n konprann, guys? Sa vle di, nou plis, an nou plis aksantye nou sou linyon an, sou tèt ansanm nan. Sou kòmsi, yes, m renmen Djakout, m renmen Nu Look, m renmen Klass, sa pa deranje m si w renmen yon lòt. Men m pa oblije ap oze pou m ap di ke, ah, ou nan erè ou menm. Si se sa, si se Klass ou chwazi sipòte nan moman sa, ou nan erè. Non, yo te la tou, e yo toujou la, yo toujou egziste. E sa vin rann, e sa vrèman, sa m pral di a vrèman enpòtan. E nan moman la, tèlman kòmsi Zafèm pran lari an, majorite moun bliye si gen lòt djaz ki te egziste. Se yon bagay ki reyèl sa m di a. Li verite. Paske yo vin rive nan yon moman, m pa kont sa. Vin rive nan yon moman kote kòmsi se Zafèm. Afè bagay lòt djaz, pandansetan Vayb ap byen pase nan Antiy yo, e Kay ap byen frape nan bò pa l. Bon, malerezman, pa gen zye sou sa, paske nou sèlman aksantye nou sou Zafèm nan, ki se yon bòn ide kanmenm, paske li frèch, men nou sipoze fè li avèk tout respè ke nou genyen pou lòt djaz yo k ap fè efò nan biznis lan. Paske sa pa ka deranje pèsòn pou w chwazi sipòte atis ou vle, ou chwazi sipòte djaz ou vle, men avèk respè kanmenm. Paske lòt yo, yo la, yo egziste tou. Se vre, petèt yo gen dwa pa veyikile menm mesaj, but men se toujou pou la fierté de notre pays. Pou m pa di kilti nou, sur le plan musical. So, li dwe konsa. An nou pran l nan sans pozitif la pito, an nou gade Zafèm, jan m di an, antanke yon mouvman, pandan nou di kèt, wi. Gade tan ke yo pran pou yo konstwi sa a voye ba nou, paske se jan chantè a toujou di an, se pa chans, se pasyans. An nou gade mesaj k ap veyikile yo pito nou menm pou n konstwi tèt nou kòm nasyon, pou n konstwi tèt nou kòm jèn k ap vini, kòm jèn atis tou, oubyen kèt nan nenpòt domèn ou te kapab ye an. Nèg sa yo, yo genyen fwi, yo gen pwodui lakay yo ki kapab pèmèt ou konstwi tèt pa w de manyè pozitiv. Ann pa gade l sou le plan mizikal senpleman pou n ap di, pou n ap mete l anfas Nu Look, pou n ap mete l anfas Klass. Pandansetan, mesaj k ap bay yo, mesaj nèg yo ap veyikile, fè sakrifis, dòmi lanwit, e al jwe chak grenn kote, 2 zèdtan, 3 zèdtan, epi kite, travèse nan yon lòt komin, travèse, moute avyon, tout sakrifis sa yo, se vre yo gen pwofi ekonomik yo, yes, ki moun k ap fonksyone, ki pa gen pwofi, men pa al wè l konsa, gade, gade rasanbleman an, gade ide k ap veyikile a, gade kòmsi fòma nèg yo lè kòmsi yo moute sou stage lan, gade kisa y ap vann avan tou. Gade kisa y ap vann avan tou. Mwen menm, san vou kache, se zafè m, m renmen sa k ap fèt la. M renmen l mizikalman palan, but men m plis aksantye sou sa k ap veyikile a. Kisa nèg yo vle bay? Kisa nèg yo vle ofri? Se pa premye fwa, petèt m pa konnen si m twonpe m, petèt m sou jenerasyon pa m nan, se premye fwa kote mwen wè yon djaz pral al jwe nan yon vil oubyen nan nenpòt kote an, pou y ap di w, mwen ba w kle vil sa a. Mwen ba w kle vil sa, fè sa w vle avè l. M pa konnen, sa ka rive gen konn fèt men ki pa t konn sou lèzye konsa. Men sa vrèman etone m, sa ta sipoze di w kisa sa vle di ou menm. Lè w ap gade kòmsi yon tèl jès konsa. Èske n konprann? Wi, sa vle di anpil bagay. Sa vle di anpil bagay. But ann sispann. Ann sispann avèk konfli an. Paske sa pa pral mennen nou okenn kote. Ou renmen djaz ou, ou renmen se djakout ou renmen, se Nu Look ou renmen, al danse djaz ou, e sipòte djaz ou, poste djaz ou sou paj ou, poste l tout kote, pataje l bay moun, san deranje lòt yo. M raple m mwen wè kòmsi nan sans nan moman Zafèm nan epi lòt lan e Nu Look li soti yon mizik but mwen just pran mwen tande mizik sa nenpòt 4 a 5 fwa deja but men pou tèlman kòmsi ayisyen kòmsi parèy mwen yo Pou tèlman kòmsi yo pale mizik lan mal nan yon sans, ou menm ki pral tande mizik lan premyè fwa, ou tou ale nan menm objektif lan ke mizik la pa bon. Pandansetan ou poko tande l paske ou gentan tande yon son deja. Fòk ou gen bon konprann lè ou fin tande l pou di kèt, èske vrèman sa m tande a, èske l pa bon vre? Jis paske kòmsi yo gentan polye lè a. Kòmsi lè a gentan polye. Nou gentan kòmsi li just di boop. Sa di a, pa gen anyen serye la. Men jiska prezan se pa mwen ki pral di l bon. Se pa mwen ki pral di l pa bon tou. M pa plase pou sa. Oh, li kouri soti, Zafèm fè tèt yo cho. Kanmenm. Kanmenm. M panse kòmsi Zafèm ki soti an tou, li vini kòmsi li mete yon ti zwing zwing nan dada nèg yo kòmsi pou l fè nèg yo byen travay, travay pi plis. Tèks sur le plan du texte kòmsi nan sans fò nèg yo pran san yo pou yo ekri byen. Pa lage nenpòt bagay paske atè a gentan gate avèk yon Zafèm. But men se pa pou otan pou w wè l konsa epi pou w ap veyikile de move mesaj. Pou ap detwi lòt la epi pou monte lòt lan, li nan sistèm sa. Li prèske nan tout domèn. Desann lòt la pou monte. Non, li pa fèt konsa. Petèt gen yon diferan enterè, men fyète a li ap toujou pou Ayisyen. Se pou Ayiti l ap ye. Nenpòt kote yo ta va ale, se drapo Ayiti a y ap toujou kapab genyen nan men yo kòm fyète pou y ap montre, pou y ap di wi se Ayiti yo soti, se Ayisyen yo ye. Sa se yon djaz ayisyen. Kit li se Klass, kit li se Nu Look, kit li se Zafèm, kit li se Vayb, Kai, etc. Se toujou menm fyète a. Fyète ayisyèn. Sa vle di guys, antanke fanatik, antanke animatè tou, antanke, kòman m te ka di sa, dotè dopinyon tou sa, nou oblije balanse bagay yo. Paske kenbe l konsa, li p ap pote fwi. Gen nèg m konnen k ap byen jere domèn nan. Tankou gen Pipo Sen Lwi. Nou ka toujou tande yon moun konsa. Al tande yo. Gen zòn fanatik, mwen m toujou tande yo pafwa lè m pa gen twòp, e lè m pa twòp preokipe. M tande yo paske yo montre w ke, e malgre m wè gen moun ki gentan asosye Pipo. I am live! Sorry guys. Sorry guys. Genyen, mwen swiv byen, genyen yon seri de kòmantè. Mwen wè e Ayisyen ap kòmante. Nan sans pou ap di kòmsi, oh, dat, sa pa fèt. Kòmsi nan sans, Pipo gentan kòmsi se sòlda Zafèm. Li pa fè sans. Li pa fè sans. So, nan yon sitiyasyon konsa, mesaj sa se petèt pou djaz yo. Nan yon sitiyasyon konsa, li mande anpil konpreyansyon bò kote atis yo, djaz yo, tout sa. Paske lè li vrèman danjre lè kòmsi ou ale kite kòmantè, ou ale kite mesaj piblik la ap voye ba ou, sitou de mesaj negatif, kounye a pou al sèvi avèk sa yo kòmsi pou al konstwi sa ou gen pou konstwi. Mwen panse, an depi de tout sa yon fanatik te kapab di, ou dwe deja nan mindset ou, konnen sa ke ou dwe fè, sa ke ou dwe bay. Se pa pa rapò avèk sa ke moun yo pral di w pou bay, men se pa rapò avèk sa ke ou twouve ki nesesè, ki bon pou bay. Stevenson Kofi, anfòm. Ou konprann? Paske vle ou vle ou pa vle, se Zafèm li ye. Wi. Men avan Zafèm te nan lari a, kiyès nou te konn tande? Kiyès nou te konn ap sipòte? Kiyès nou te konn pral nan bal yo, danse yo? Kiyès nou te konn ap fè lwanj pou yo? Se pa t Klass, se pa t Nu Look, se pa t Disip de Gazzman Couleur, se pa t Mass Konpa de Gracia Delva. Se pa t yo. Pou m site sa yo senpleman. Mwen swiv yon bagay nan sistèm ayisyen an. Mwen vin, mwen just, mwen swiv yon bagay. Kòmsi, m pa konnen si sa rive de l'autre côté. Men m souvan wè ayisyen an kòmsi depi bagay la just nouvo senpleman, li just, li detache l 100% de sa k te la avan. Kit li te bon, kit li pa bon, li detache. Non sèlman li detache, li krache sou lòt ki te la avan. Sa vle di, ou wè kote djaz yo ta sipoze trè, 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 trè pridan nan fason y ap konsome mesaj, nan fason kòmsi y ap swiv yon seri de bagay. Yes, se vre. Ayisyen an gen tandans, depi bagay la fèk vini, sa pa di l anyen. Pozisyon ke l te gen avan, li chanje kategorikman, e non sèlman li chanje de pozisyon, kote l te ye a, nan pozisyon l te ye avan, sa pa vle di anyen pou li. Si se ta pou li, li pa bezwen egziste ankò. Non, li pa ka konsa. Jèn ayisyen, ayisyen, ayisyèn, tout sa, ann panse yon lòt fason. Ann nou gade, ankò yon fwa, jan m te di l la, m ap redi l. Ann gade pito. Premyèman, mesaj Zafèm ap veyikile yo, ide k ap pase yo, epi fè analiz nou, epi pou n di ke sa a, se sa pou n pran, se sa k pozitif. Epi chèche kote fyète a ye. Èske n kapab jwenn fyète nan divizyon? Non. Èske n kapab jwenn fyète kòmsi nan mete djaz fas a fas, nan di se sa k pi bon, sa pa bon, ke ou pa ka nan moman sa, ou pa ka nan lòt djaz ke Zafèm? Èske konpòteman sa yo mache? Non. La a li vin sanble, se prèske ou kounye a ou vin rive nan yon dilèm kote ou mache avèk le tan, mizikalman palan. Kòmsi, depi bagay la nouvo avè l, depi kòmsi li pase mòd, li se yon lòt ki vini, bam, ou adapte w avèk lòt la. Men li jis pa konsa paske Se yon djaz, chak djaz gon mesaj ke yo pote. Petèt gen moun, gen atis ki petèt chwazi fè mizik pou l kapab tire yon pwofi ekonomik, senpleman li pa teni kont de ki mesaj l ap veyikile. M pa kont sa. Chak moun a son chwa. Wè? Sètadi ou pa ka kont sa. Men kanmenm, lè nou reyisi jwenn sa ki ap bay mesaj ki bon pou nou yo, an nou gade yo, epi ann met yo nan tèt nou, ann mache avèk yo. Pandan n ap mache ansanm avèk yo, pa inyore lòt yo, paske yo nan biznis lan tou. An nou di pito ke yo dwe fè plis efò. Tankou nou souvan di, sa se yon bouyon rechofe. Nou tèlman bay pawòl. Wè. So, li manke sans, li manke sans. M te twouve kòmsi pandan ke m gen ti tan sa a, pou m te monte live, pou m te fè yon ti pale de sa. Paske, finalman, lè kòmsi nou chwazi mache nan dilèm sa, nan konpòteman sa, li plis fè djaz yo mal, e li plis fè kilti a mal, li plis fè fyète nou mal, ke li monte nou pi wo. Paske m poko janm wè. M poko janm wè yon bagay kòmsi ki grandi nan divizyon, nan chirepit, nan diskisyon, nan fè yon seri de bagay. Yes, kapab toujou gen de mezantant, men ki pa ale odela. Nou konprann? Yes. Se atis yo k ap ba nou, an nou resevwa sa y ap ba nou avèk respè. Kòmantè n ap fè yo, fè yo avèk respè. Opine n ap opine yo. Opinyon n ap bay yo. Panse avèk konsekans. Paske lè w fin ekri l, depi yo gentan wè l, ou pa ka, menm si w retire l, yo gentan li l deja. Anpil nan nou panse ke petèt jis yon kòmant anba yon pòs yon atis, yon mizik yon atis, panse se yon bagay kòmsi ki konsa, konsa, konsa. Pafwa atis la pa moute live, li vin kòmsi plenyen ban nou pou l di, men sa tèl moun te di, paske sa pral santi vrèman, li pral santi l tèlman raz. Li jis pran ba li ofon. Men li pa osi senp non, lè kòmsi yon atis ap pèdi nwit pou l ap travay san kanpe. Epi lè l soti yon pwojè, premye moun ki parèt se ou menm ki bam pou di konsa, oh sa sa ye la a? Bon, men pa pou otan pou m di ke atis yo, pou yo pa pran san yo, pou yo soti pwojè yo, pou yo kòmsi konvenk fanatik yo, pou yo kòmsi moun jwenn yon lòt men se pa sa m di. Men lè ou estime kòmsi gen kèk ti bagay ki ta sipoze mache plis ladan l, antanke melomàn, antanke fan, antanke fanatik, ou pa ka lage l konsa. Lè w rete w lage yon kòmantè konsa, ou just di atis la sa, 5 jou oubyen tout tan sa l t ap fè san dòmi nan studio a, se yon tan pèdi l t ap fè, pito l t al dòmi, li pa t ap regle anyen. Yon grenn kòmantè w fè kapab deranje yon moun pou tout yon jounen wi. Ou konprann? So, li te vrèman enpòtan. Li te vrèman enpòtan, epi mèsi a ou menm ki te la, ki still la, e ou menm ki pral tande, so, swa ou te nan travay oubyen ou te yon ti jan preokipe, paske m pa t okouran ke m t ap live, m pa t gentan fè anons lan tou, ki pa yon pwoblèm, paske live la ap toujou sou paj lan. Ou ka gade l nenpòt lè, ou ka tande l nenpòt lè, ou ka kòmante nenpòt lè, ou ka pataje l nenpòt lè. Sa vle di li pa vin twòp yon obligasyon, petèt si m pral live pou m di l, petèt si m konnen m pral, m ka toujou fè l, but, men live la ap toujou la. Videyo live la ap toujou kòmsi sou paj lan, ou ka gade l nenpòt lè. Swa ke lè w sot nan travay, paske lè m chwazi monte live pou m vin pale, m pa just. vini, vini konsa, konsa. M just gade vag la. M gade egzakteman kòman aktyalite a ye, kòman kisa k ap veyikile. Paske li vrèman pa make sense pou nou ap fonksyone konsa, antanke fanatik, antanke animatè, sòlda djaz, sòlda dis, lè kòmsi ou gon mikwo nan men w, e ou gon pèp k ap swiv ou, ou gon yon seri de fan, hein, 3000, 4000 moun k ap swiv ou epi pou w chwazi pou w ap pale de yon lòt djaz mal. Se yon gwo bagay ou fè. Se destriksyon total wi. Mikwo. Lè w gen mikwo nan men w pou kanpe live, lè w gen mikwo nan men w kòmsi pou kanpe sou lèzond, Facebook, m pa konnen sou platfòm ou, pou ou santi w laj, pou w ap pale de yon djaz byen, pou w ap desann yon lòt. Ou santi w konfòtab konsa? Ou jis pandan se tan w pa panse pandan ke w ap fè live sa. Nèg sa ki nan djaz la, chantè a kòmsi kote l chita l ap gade w la. Ki desepsyon, kòmsi ki dekourajman. Ki frap ke l ap pran pandan l ap gade w men w santi w konfòtab lè w ap denigre. Sòlda djaz yo fòk nou kanpe a bagay sa. Wi nou kapab toujou sòlda yo men dè sòlda pozitif. Ann vann kilti a nan yon lòt nivo, nan yon lòt fason. Nan fason pozitif la. Kote nou tout kapab fè chwa pa nou, fè chwa djaz pa nou, men san ke nou pa deranje lòt yo. Paske yo tout nan biznis lan, yo tout dwe surviv, yo tout dwe kontinye, yo tout dwe fè sa yo gen pou yo fè. Pa krache sou zèv yo. Wi, si atis la te kòmanse nan yon epòk, fòk li te fini kanmenm, fòk yon lòt te vini. Men sa pa pou otan ke li pa bon. Ann respekte. Ann respekte. Ann bay respè ak yo menm. Men, m p ap asepte tou. Pou yon djaz, an 2023, pou w chwazi kòmsi ap lage mizik nenpòt kijan. Sa vle di 2022 pa 2023. Sa vle di gen yon upgrade. Gen yon chanjman, gen yon bagay ki, dwe gen yon bagay de nouvo. Sitou kòmsi nan moman sa la, Ayiti bezwen sa nan men nou. Nou menm des artistes kòmsi, ki swadizan kòmsi des artistes streaming, sa yo ki plis popilè yo. Ki kote lè yo monte live, yo pa bezwen di moun pataje, pataje pou yo. Yo gentan kòmsi gon fan base kòmsi ki standardize, ki la avè yo, nenpòt jan sa ye. Bon mizik, move mizik, yo toujou la. Men, gon yon moman fò n ka rive pou n di ke gen de mizik kòmsi nou pral sòti. Fòk li kapab fè moun reflechi tou wi, kanmenm. Fò nou ka panse a sa tou wi. E menm si nou pa ta ka gen kapasite entèlektyèl la pou tèt nou, genyen anpil konpozitè deyò a. Just tcheke youn, ba nou yon bon tèks, ba nou yon sijè. Kanmenm, n a konstwi ansanm. Paske sa k ap pase anba a la Ayiti, li pa bon menm non, li pa bèl menm non. Bon, men si nan mizik lan sa nou genyen kòm youn nan fyète ke nou genyen, si nou ap fè l, n ap vandalize l konsa la a, nou fè l soti tankou yon bagay kòmsi youn ap goumen avèk lòt la. Sa a wi, mizik. Ebyen nou pa kanpe sou anyen ditou. Nou pa kanpe sou anyen ditou. So se sa. Ann fè l pou de bon. Zafèm nan lari a wi. Nu Look toujou la. Klass toujou la. Djakout toujou la. Zenglen toujou la. Ann toujou sipòte yo, pa lage yo, paske yo toujou nan biznis lan. E se pou nou. Se pou fyète nou kanmenm yo la toujou. Yo dwe siviv tou. E se sa yo fè pou yo viv, majorite ladan yo. Ann kanpe. Si omwen yo menm yo chwazi fè polemik yo antre yo menm avan, epi yo vin pote l ba nou, nou menm nou ka anbrase l. Paske yo menm yo gentan konnen nan yo menm ke se yon polemik, se jis kòmsi pou yo kapab vann pwodui yo pli rapid. Men lè se ou menm ki chwazi fè l avèk pwòp volonte pa w antanke fanatik, yon konsomatè ou ye. Li vin pa fè sans. Li vin pa fè sans. So, An nou panse yon lòt jan, guys. Mwen menm m toujou kwè nan nouvèl Ayiti a. Mwen m pa konnen pou ou. M toujou kwè l sou tout plan. Ayiti ap chanje kanmenm, l ap bezwen nou tout. Nenpòt kote ou ta ye a, l ap toujou bezwen w. Depi ou toujou sou sòl la, ou sou tè a, ou nan mond lan toujou. Lè moman an rive pou Ayiti chanje a, l ap bezwen nou tout, tout pitit li yo. Ayiti ap chanje kanmenm. Alò se pa sijè a sa, men kanmenm li antre. Li antre. Fòk chanjman an fèt sou tout ang. Mizikalman, sosyalman, politikman, ekonomikman. Men pou tout sa yo fèt, fòk gen yon estime de soi, fòk ou kapab wè ke ou pa bon, fòk ou kapab wè ke ou gen pwoblèm, fòk ou kapab wè ke peyi a de mal en mal. Fòk ou kapab wè ke jan sitiyasyon an ap devlope la, li pa bon. Fòk ou kapab wè jan djaz, sòlda djaz yo ap inove la a, nan moman sa la a. Fò ou kapab wè ke l pa bon kanmenm. Wismy Aritus. Ann kanpe mesye, nou kapab. Sòlda djaz lan pap mennen nou okenn kote. Sòlda djaz pozitif, negatif lan alò li pap mennen nou okenn kote. Depi w fanatik ou ta, ou swadizan sòlda tou. M pa gen pwoblèm avèk sòlda, men se negativite a. Se kòmsi pandan w ap, ou fin sòlda, w ap goumen kont yon lòt negativman. Ke w ap desann lòt la epi pou kòmsi pou w ap fè konnen se djaz pa w la ki bon, ki on top. Sa se pa wòl ou. Wòl ou se achte pwodui atis yo, sipòte yo nan konsè yo, nan live yo, nan lè kote yo pral jwe, nan pèfòmans yo. Lè yo pibliye yon bagay ou bay yon kòmantè ou just ou ankouraje yo. Si ou petèt ou te anvi de yon bagay plis, ou kapab di, ah si l te fè l konsa, petèt li te ka pi bon. Men kanmenm ou felisite yo. Lè sa y ap tande w, y ap konprann sa. Men lè w parèt kòmsi dirèkteman, ou di sa a se yon bouyon rechofe, sa a pa bon, sa a pa gou nan bouch. Sa sa ye la a? M souvan wè yon seri de kòmantè konsa. M souvan wè yon seri de kòmantè konsa. But li pa bon. Ann chèche fyète nou avan. Stevenson Coffy, èske sa m di an se pa yon verite? Herbison Désir, èske sa m di la yo pa gon reyalite ladan l? Nou pa ta sipoze ap chèche fyète nan mizik lan olye kòmsi n ap chèche mete fas a fas djaz yo? N ap chèche konfli a, n ap alimante yo. Maclery Montero, Sorry. Èske se pa sa ki ta sipoze priyorite nou? Ann pa krache sou zèv yo. Ann pa kòmsi mete yo de kote paske yo nan biznis lan toujou. E menm si yo pa ta nan biznis lan ankò, ou dwe respekte sa yo te vo, sa yo genyen kòm potansyalite nan mizik lan. Ann ba yo respè a, petèt y a viv pi lontan. Sa vle di si w pa ka di byen, pa di mal. Paske se pa toutan lè w di mal la kòmsi li, kòman? An, pou sa m konnen Klass, Nu Look, e Disip fè nan biznis sa, Jodi a la, mesye, pou n gentan kòmsi gaye konsa, pou Klass gentan pa gen hit li ka fè ankò, Nu Look pa ka fè hit ankò, e Djakout, moun sa yo, yo mèt fè yon lòt bagay. M wè yon pakèt kòmantè konsa wi. Men nou menm Ayisyen mezanmi, kisa ki nan tèt nou? Kilè n ap konprann yon seri de bagay ke chak moun gen yon fason, gen yon potansyalite lakay yo. E chak moun nan depi l kòmanse yon lè, l ap fini. Gen yon jan pou anbrase travay yo. E anplis m ap di nou sa ankò, lè nou chwazi pran Zafèm nou mete l anfas Nu Look, lè nou chwazi pran Zafèm nou mete l anfas Klass, nou pa rann endistri a okenn sèvis. Nou sèlman la pou nou detwi. Nou pa rann djaz yo sèvis vre. Te gen yon epòk, m pa konn si nou sonje epòk sa tou dènyèman la, lè sòlda djaz, sòlda Klass, sòlda Nu Look, te vin rive yon moman, youn ap voye toya sou lòt, tèlman kòmsi bagay la vin anpil, kounye a se chantè yo wi, se mèt djaz yo wi kounye a ki oblije antre nan polemik lan tou, vin antre kòmsi ap fè de, e kòman m te ka di sa, de live pou ap bay eksplikasyon, pou ap di yon seri de bagay paske yo vin wè bagay la twòp pou yo. Men pafwa yo menm yo kite bagay la alimante twòp. Pafwa nou menm yon seri de djaz yo renmen konkirans lan, yo renmen kòmsi lè kòmsi lòt moun ap pale de djaz yo byen pandan y ap desann lòt la. Si w pa konnen, that's ok. Men si w konnen ou pa ka kite sa mache. Ou gen lavwa, ou se yon figi piblik. Depi w pale, anpil moun ap tande w. Sa vle di ou pa ka di nenpòt bagay. Ou pa ka kite nenpòt bagay mache tou, paske gon lè l ap rive, l ap rive sou ou. Nan kite l mache, kite l mache, kite mache a se sou ou li pral kontinye mache tou. Nan epòk. Se sa k te vin rive la prèske pou Nu Look avèk Klass. Ou panse si Zafèm pa t antre la, bagay la t ap rive pi lwen. M wè, m swiv de prè. Sa vle di pa gen okenn kote divizyon an li enpòtan nan mitan nou. Nan okenn sans. Ann goumen pou fyète peyi a, ann goumen pou fyète endistri a, pou mizik la, pou konpa dirèk lan, pou lòt nèg k ap fè afè pa yo swa nan rap oubyen swa nan tout lòt tandans yo. Ann pote mesaj lan pou yo, an nou just ankouraje yo pito, ann sipòte yo. Ou wè jodi a m pa twò pale de mwen pou m di nou sipòte mizik mwen. Nou konnen sa deja nou dwe fè sa. Paske m pa t vin la pou sa senpleman tou. But men kanmenm, sipòte mizik mwen yo. Poukwa pa? Sipòte, se sa nou kapab petèt bay ki pi fasil. Lè atis lan fin soti yon pwojè, lage l sou estati nou. Voye l bay yon zanmi w, voye l bay nan, voye l nan gwoup, fè elòj, fè l, paske li travay pou sa. Paske si w ka chita ou tande l, sèke gon bagay kanmenm li di ki petèt ale nan sans ou. E si petèt ou ka tande l, fè yon lòt moun tande l tou. Epi konsa n a va vanse ansanm. Ou konprann? N a vanse ansanm. An nou fè l avèk fyète, an nou fè l avèk kontantman, an nou viv, an nou viv nan yon sans kote nou chak kapab wè byen pou lòt la, yes, se mizik, se fyète mizik ayisyèn nan k ap monte. Nou sipoze kòmsi kontan nan sans sa a. Byenvini Gérard Métellus. Nou konprann? An nou fè l konsa, an nou just, an nou santi nou nòmal. Lè kòmsi nou chwazi sipòte kòmsi atis nou yo, nou chwazi kòmsi kanpe avèk yo. Yes, si Klass ap jwe tèl kote la, Zafèm ap jwe tèl lòt kote nan menm jou an, ale kote k ap fè w plezi a, al bakòp moun ou santi ke san w plis ale avè l, zòrèy ou plis anvi tande mizik moun sa, al sipòte l, men pandan w ap pase nòt la pa voye wòch. Pou ap di ah sa sa wap regle la non yo chak nan biznis lan pou yon rezon yo chak pote piyon pa yo yo gen rezon yo egziste nan biznis lan paske si se pat yo se pat lòt la te ka pat la son anchènman guys ankò yon fwa Zafèm nan son mouvman Zafèm nan se yon revolisyon. Si w dakò avèk sa, bat bravo pou yo. Non sèlman bat bravo pou yo, mache avèk yo, mache avèk ide yo a, fè yo aprann konprann kisa yo vle nan sa y ap veyikile, nan mesaj kòmsi y ap veyikile yo. Sipòte l epi fè yo konprann li tou epi sipòte l avèk lòt Ayisyen pa yo, fè yo fè ti lojik lan. Ou gen dwa kòmsi lòt la bò kote w la just di, sa w konprann de Zafèm ki vini la? Jan de mizik sa yo, kòman pèp la akeyi yo konsa? Zafèm pase Jakmèl, li pase Okay, y ap ba yo kle vil. Sa sa vle di? M poko konn wè yon bagay konsa non le plus souvent. Fè ti pale a konsa de manière positive. Epi konsa nou menm nou ka antre nan konsyans pa nou pou n di kèt. Menm jan Reginald di se pa chans se pasyans lan, ann travay konsa tou sou tout plan pa nou. Konsa nou menm nou kapab di sa menm bagay la tou. Paske se yon mesaj pozitif li ye. Ann pa gade, ann pa fè kò nou danse senpleman, men ann fè lespri nou travay tou. Ann anrichi lespri nou nan sans sa a. Konsa nou kapab wè ke Ayiti nou reve a byen rapid. Ann sipòte avèk respè. Ann sipòte avèk respè. Pa desann lòt la pou moute lòt la. Petèt, li gen dwa pa nan menm nivo mizikal, selon tèks, sa ka rive gon mizik, gon vèsyon ki soti, gon mizik ki soti, sa petèt li plis ale nan sans ou ke lòt la. Men pa pou otan ke pou di ke l pa bon. Pa pou otan pou di ke sa a moun pa ka tande sa. Ou menm ou gen dwa petèt nan volonte pa w, nan chwa pa w, ou gen dwa di ou p ap tande l, men pa ankouraje lòt moun pou di konsa, a sa pa bon. Kite l fè analiz li pou kont li. Lè sa ou kraze, ou detwi atis lan. Ann aprann sipòte tout bon vre. Paske m konnen genyen nan nou. M konnen genyen nan nou. Sorry si m di nou sa. M konnen genyen nan nou, nou sèlman kwè nan diskrimine, nan di yon seri de bagay de mizik yo. Pandansetan, sa yo nou lòt nou lòt n ap di ke nou renmen yo. Nan bouch wi, senpleman. Nou pap janm fon pòs pou yo non. Nou pap janm pataje yon mizik yo non. Pou tèlman nou ipokrit wi, doken nan nou. Sa jis pou montre nou. Sa vle di kanmenm si ou pa ka di byen an, evite di mal la. Kite yon lòt moun pale byen. Hein Macley, Gérard, si w pa ka fè yon bèl kòmantè, poukisa w oblije fè yon kòmantè pou detwi, pou deranje atis la nan lespri l, pou fè l pase yon move jounen? Poukisa tout sa a? Ou panse se sa k mal la petèt li ta chwazi fè? Ou panse ke se petèt se bòn enspirasyon l pa ta renmen jwenn petèt pou l rive sou nou tout? E m ap di nou sa, pa gen yon mizik ki soti pou l pa gen yon moun ki apresye l. Li petèt ka jwenn pifò moun pa renmen mizik la. Men l ap jwenn moun ki apresye mizik la paske kanmenm pa gen pawòl ki soti san rezon. Pa gen yon bagay, pa gen kòmsi di a, wè sa w ap di an, pa gen anyen ki di san rezon vrèman. Depi kòmsi lè la ka soti, li panse l, li ekri l, li chante l. Kwè m, gen yon lòt moun ki apresye sa l fè a, sa l di an, ki petèt swa ki se aksyon pa l, se sitiyasyon pa l l ap eksplike. Se yon bagay konsa petèt li te manke viv, se yon bagay konsa petèt li ta renmen viv. Well, so, si l pa bon pou ou, l pa oblije pa bon pou lòt la tou. Si l pa bon pou ou, li oblije bon pou yon lòt moun. Alè lè w panse l konsa, w ap evite fè, w ap evite di, w ap evite di yon seri de bagay pou w deranje lòt la. Ankò yon fwa, Lòt la fèk soti mizik, boom, li vini fèk soti mizik, ou gentan di kèt. Mizik la pa ale nan sans mwen non, sa a pa bon, sa a pa bon. Ou vin kot lòt ou di, ou tande mizik sa deja? Mizik sa pa bon menm non. Pandansetan li poko tande l non. Imedyatman ou gentan di l mizik la pa bon, li pa pral, kounye a la li pa prale. Majorite nan nou pa prale kòmsi nan sans, nan yon lojik pou al tande mizik lan avèk zòrèy ki bon an non. L ap tou ale avèk zòrèy ki pa bon an pou l al chèche sa ki pa bon nan mizik lan. Tou senpleman. Ou wè l kote sa deranje? Gen de moun ou di l sa pa bon, pandan l pral tande sa w di k pa bon an, li tou ale avèk zòrèy ki pa bon an. Lè li tande l yon premye fwa, li tande l yon dezyèm fwa, se toujou sa k pa bon an l ap chèche. Li p ap gen tan pou l al dekòtike, pou l di konsa, a, nan sa w di a, mwen gen k pa bon wi, men gen k bon kanmenm. Li pa pral gen tan sa, se pa tout moun ki gen zòrèy sa, se pa tout moun ki gen konpreyansyon sa lakay yo. Gen de moun otomatikman ou di sa pa bon, li tou pran l pa bon tou. Otomatikman ou di l sa bon, li tou bon. Gen de moun m konnen m viv avè yo, m fonksyone avè yo deja, m konnen kòman yo fonksyone. Gen de moun konsa nan mond lan, nan sosyete a, sitou nan sosyete ayisyèn nan. Ah, Klass la gon bagay la, pete plafon. Depi lòt la pa gen twòp agiman, li pa gen twòp, li pa ale odela de sa, annik al tande l tou di boum, sa kraze la a, sa a se yon bon bagay. Epi de l'autre côté, lòt di boum, sa Klass voye a a wi, sorry. Al tande sa wè, sa pa bon menm non. Epi lòt la k al tande l la, epi li tande avèk menm zòrèy a, sa pa bon menm non, li tou di sa pa bon menm tou. Alò ou wè nan ki nivo pawòl w ap k ap di yo, kòman w ap fè yo, nan ki nivo kòmsi ou kapab detwi olye de konstwi. So, m estime ke li te vrèman enpòtan pou m te fè pwen sa. Sòlda djaz yo, animatè yo, fanatik ki konvèti tèt yo an sòlda djaz negativman palan, choute sou lòt. Fè yon ti rekil non. Kite, kite, ann pran sa y ap ba nou an. Analize l avan. Ann gade ki kote nou gad pito. Ann evite kòmantè fwasan yo konsa. Na ga kon na va gon on kominote ki plis panse avan l fè yon seri de bagay. L ap nan priyorite nou. Au final, la fierté du drapeau de notre nation, Haïti, HMI, endistri a. Lè sa a, lè ou just ou chwazi sipòte atis yo, djaz yo de manyè pozitiv, ou rann yo viv byen nan lespri yo. Ou ankouraje yo travay plis toujou. Enspirasyon yo vini pi rapid toujou. Paske yo estime ke sa yo te sòti a, sa kanmenm li bon, yo ka fè youn ki pi bon toujou. Ann wè l konsa pito. Olye kòmsi pou nou panse yon lòt fason. Panse sou Zafèm nan, sou revolisyon an, sou mouvman an, jan nou ka rele l la. Sa l vin fè menm apa de ba nou mizik pou nou danse kò nou, èske l pa vin ak yon bagay l met nan tèt nou kòmsi pou l di nou ke nou se Ayisyen, ann nou met tèt nou ansanm, ann fè yon seri de bagay, ann wè si n te ka sove peyi nou pou kont nou. Ann wè kòmsi si nou te kapab kòmsi panse bagay yon lòt jan, pou n wè si n ta bay Ayiti yon lòt figi. Ann panse l konsa tou non. L ap itil nou wi. So, se te sa m te gen pou m di. M espere yon e trè byento petèt m ap eseye fè e kreye yon moman paske m wè menm petèt fè videyo pli souvan paske m estime ke e jan de pawòl sa yo ou pa jwenn yo souvan, moun pa chwazi di yo, gen moun se pa konnen yo pa konnen yo non men yo pa genyen ase de kran, yo pa twouve l nesesè kòmsi pou fè mesaj sa yo veyikile an liy. E yo plis lese pase sa ki pa gen enpòtans yo, sa k ap fè lòt bagay yo. Menm jan a lòt moun yo. Ou konprann? Nou, imedyatman nou kite lòt moun yo ap fè sa, ap fè afè pa yo konsa. Nan sans pa pandansetan nou menm nou gen lòt bagay nou te kapab di ki pozitif. Si nou pa fè l, kiyès k ap fè l? Si w se limyè, poukisa w pa ka kanpe pou kontrekare lanwit lan, fènwa a? Ann fè l! Paske lè sa a, limyè rete limyè. Ou gen dwa pa kòmanse gwo, ou gen dwa pa kòmanse avèk yon bèl vout, but men, ofiramezi w ap jwenn moun, wi. Gen moun nan sosyete a ki konn sa k bon toujou, jiska mentenan. Gen moun nan sosyete a ki jiska mentenan kwè. Gen moun nan sosyete a jiska mentenan ki kwè nan sa ki bon. Se vre, nan moman sa nou ye la, animatè, blogè, tout sa yo, se sa yo, se choz negatif yo, se sa ki p ap itil nou anyen, se li menm ke yo chwazi fè nou tande. E se sa k fè ou wè tou, majorite ayisyen an vin tonbe nan yon dilèm kòmsi li oblije ap swiv sa yo pou l destrese li, men se pa konnen ayisyen an vrèman, se pa konnen l pa konnen sa k bon an non. Men se paske moun ki petèt ki ta sipoze kòmsi ba yo gade, ba yo wè, atache yo avèk sa ki bon an, se moun sa k ap atache yo avèk yon seri de bagay kòmsi ki pa bon, yo oblije kanpe ladan l paske yo pa gen lòt bagay pou yo gade. Men kwè m si w vle, imedyatman kòmsi gen moun kòmsi k ap vann pozitivite a, k ap vann de rèv kòmsi pozitif, k ap rann yon seri de bagay, k ap ankouraje sosyete a kwè nan tèt li. Ankouraje atis lan kòmsi fè mye ke sa l ka fè a. W ap wè kòmsi gon chanjman k ap vin fèt. Anpil lòt moun pral vini met men nan koze a pou fè limyè a jayi. M te jis kòmsi fè ti kwochi an. Jis pou mwen raple nou. Toujou gen moun ki konn sa k bon. E toujou gen moun ki ta renmen tande sa k bon. Men li poko gen chwa a paske li pa fin twò tande sa moun ap di ki bon yo. Paske sa yo pote ba li a devan nan telefòn li an. Depi l moute sou Facebook la, se bagay ki pa gen rapò a anyen. Ke se li kòmsi yo vann li. Paske se yo menm kòmsi gen plis moun k ap swiv yo. So, ou pa ka moute sou Facebook la, premye sa w moute se yo w ap tande kanmenm. Kounye a w oblije kounye a la, vin oblije di, a bon, ebyen kanmenm, m lage m la. An m danse la, tan m relax mwen la. Men pa gen anyen serye non l ap jwenn pou l met nan tèt li. So, an nou fè l konsa. An nou panse pozitif, an nou aji pozitif depi nou kapab. Paske nan sa w wè k pa bon an, li bon. Se paske se pa sa yo vann nou. So, pou m retounen nan sijè a, ann konsantre nou sou espri pozitif lan. Ann bay Zafèm plas li, li genyen deja a. Ann mache avèk li, ou menm ki fanatik li, mache avèk li, renmen mizik li yo, kontinye cheriye mizik li, kontinye fè tout sa w vle de manyè pozitif. Men evite voye toya sou lòt yo. Paske yo lè y al lòt kote pa yo, yo gen fanatik pa yo k ap sipòte yo tou. Lòt fanatik pa yo a tou. Ann pa oblije kòmsi fè polemik lan serye. Pou n ap joure, pou n ap fè sòlda fè yon seri de bagay. Come on, let's stop that. Let's stop this. Ann fè l yon lòt fason. Konsa n ap wè pi devan. E m kwè m si w vle. Imajine w, lè kòm, anvan m fini, m bliye di sa. Imajine w, lè ou kanpe, lè kòmsi yon atis, li gentan konnen pèp la, fanatik li mete l anfas lòt atis sa. Kòmsi li vin, petèt li vin kòmsi ap panse, èske vrèman sa yo mete nan tèt lòt moun ki yo mete anfas li an, èske moun nan pran l oserye? Kounye a sa vin rann l ap viv avèk yon bagay nan tèt li pou vin rann kòmsi si l wè tèl moun sa bò tèl kote, li yon ti jan kòmsi ap mare kòmsi pou l al salye moun sa. Li yon ti jan pè jwe sou menm stage avèk moun sa. Li oblije kòmsi al chèche yon lòt bakòp kòmsi pou l jwe avèk moun sa. Lè l wè moun sa yon kote li oblije, paske kòmsi nou mete yo nan yon kondisyon kote kòmsi pou yo youn pa vle wè lòt. Nou fòme sa, nou konstwi sa. E nou fè sa byen nou menm Ayisyen. Nou fè sa byen. Sa vle di pou m montre w, ou wè kòman sa gen anpil fòs. Lè kòmsi ou pran tan ou konstwi yon bagay negatif kòmsi pou fè lòt la pa santi l alèz lè l wè lòt la bò kote l, ou wè kòmsi lè w si w te chanje enèji sa de manyè pozitif kòmsi pou di non nou tout se yon sèl la, ann pote kole, ann kenbe, se mizik n ap fè, se pou se mizik ayisyèn nan nou kòmsi n ap mete nan yon lòt nivo. Ou konprann ki fòs sa t ap plis genyen kòmsi lè kòmsi yo lè de moun sa yo kwaze se de cho de dife sa yo kwaze ou konn ki flam ki t ap monte, ou konn nan ki enpòtans, ou konn nan ki nivo mizik ayisyèn nan t ap rive deja. Men lè w pa chwazi fè l konsa, ou rann biznis la ap mache, ap make pa sou plas. Lòt la vini, l fè ti kòb li, li kwè nan ti kòb li, li pa nan, li pa nan jwe pwogram avèk lòt atis lan, paske lòt atis la yo mete l anfas, sesi sela ba, non. Epi sa w tande a, mizik lan rete la, pa janm monte. Endistri a rete la, pa janm grandi. Sa k ap mouri pòv, sa kòmsi ki kòmanse nan mizik la, l kite l, l al viv yon lòt kote, l al fè yon lòt bagay. Pandansetan, si l nou te anbrase l, nou te kenbe l nan sa l ap fè a, li t ap viv nan sa l ap fè a, li t ap mouri ladan l, e li t ap vrèman viv byen ladan l. So guys, ann repanse, ann fè yon lòt bagay. L ap itil nou. So, se Jah the Best, m chwazi pale mizik sou paj lan tou. But men sa ka rive, gon moman m ka just fè yon ti pale tou piti de politik tou. But men m twouve paske m santi m angaje. M santi kòmsi e sa li twòp, li twòp. Ou konprann, li twòp. Twòp ipokrizi, twòp, twòp haine, twòp, twòp detachman, twòp divizyon. Li pa pote fwi non. Ou pa wè l menm jan avè m ou menm. Li pa pote fwi. Alò, poukisa nou pa ka rive nan yon epòk kòmsi pou nou wè mizik ayisyèn nan kòmsi lè w rive nan yon gran peyi yo kòmsi pou wè yon seri de bidwa, se yon seri de jounalis, yon seri de dotè dopinyon kòmsi nan aletranje ap pale de mizik ayisyèn ap di waw, djaz sa a, sa se Ayiti l soti. Kòmsi gon sipriz, gon seri de bagay jan nèg, come on! Se sa nou, se dè sa nou sipoze kòmsi ap kouri, olye n ap kouri dè divizyon an, an nou kouri kote kòmsi nou kapab fè elòj tèt nou nan mond lan. Se sa nou vle. So m santi m pale twòp e anplis si m ta pran pale, kontinye pale m pap fini live la. So mèsi anpil a ou menm guys ki te chwazi rete la. E mèsi a ou menm tou ki chwazi pataje. Kontinye fè l paske lè ou pataje ou rann lòt moun tande nou plis e tande mesaj k ap pase a plis e vin tande ankò si n gen pou tout fwa kòmsi nou gen pou n fè yon lòt. E mesaj yo, yo dwe enteresan. E yo dwe enterese nou tou. Paske se de lapè, inyon, tèt ansanm, se sa nou bezwen. Nan tout sans, sou tout plan, politik, mizik, tout bagay. Konsa n ap avanse. Ayiti an, Ayiti an dwe tout, sou tout, nan tout sektè, tout dwe kole. Tout dwe kapab gon antant pou grenn Ayiti nou bezwen an. Bon, men mizik lan li plis vas nan yon sans m kapab di petèt. Men si la a kòmanse gen yon seri de dekalaj, an nou bat pou l pa fè dechire. Paske imedyatman l fè dechire, bon, bon, l ap difisil pou l repran. So, an nou kenbe la. Nou menm ki fanatik, an nou sipòte djaz nou yo, an nou sipòte atis nou yo de manyè pozitif, kòmante byen. Pa krache sou lòt yo, pa just di yon seri de bagay ki pou deranje lòt yo. Men an nou gade fyète nou, an nou gade fyète mizik lan, an nou gade fyète Ayiti, an nou gade fyète tèt nou lè y al yon lòt kote. Konsa, n ap gen yon endistri kòmsi ki fò, n ap gen kòmsi yon mizik ayisyèn ki ap grandi chak jou, epi konsa nou menm n a ka fyè devan lòt nasyon nan mond lan pou nou kapab pale de tèt nou kòm Ayisyen, Ayisyèn. So, se te Jah the Best. Mèsi anpil pou pasyans ou ke w te la. Mèsi paske w pral kontinye pataje live la lè w fin gade l. Ou menm tou, pran mesaj yo. Ou ka toujou kòmante, ou ka toujou di sa w panse. Konsa, n a kontinye jan n ap fè l la. Epi anplis, n a santi nou fyè tou. Epi, n ap kenbe. Mèsi anpil pou pasyans ou, mèsi anpil pou love la. N ap kwaze yon lòt fwa ankò. Bye. Jah the best.